Nèg yo ap mache desann, nèg yo pa t gen ankenn zam ki te kite, epi yo atake yo. Donk se konsa gouvènman sa a fè l. Mwen menm, dè le kòmansman, m te di se yon revolisyon pasifik. Nou pa vle okenn efizyon de san. Nou te vle se pou pèp ayisyen an, pou nou fè l, pou nou chanje estrikti Leta, kraze souse sa a, kraze souse sa a. Malerezman, Leta sa a, se yon Leta kriminèl. Bon, nou tout te konn sa deja. Li deside atake inosan e asasinen on pakèt moun ki pa t sou batay ansanm avèk moun polisye pa l ke l peye avèk moun l abiye an polis. Donk se konsa bagay la te ye e mwen menm li te pran m prè de 6 èdtan apeprè pou m sòti nan anbiskad nèg yo. Donk m te tande ke nou t ap chèche m vrèman men m pa t kab pale, m pa t menm ka ba l kanapevè ankò paske bagay la te rèd. Donk Se sa ki eksplike absans ou yè nan lari an. Bon, nèg yo pa t ap kite m nan lari a. Nèg yo pa t vle m nan lari a paske yo konnen anpil moun ta pral nan lari a e m ta pral fè sa m te pwomèt pou m fè a. Donk, nèg yo pou sèl jan yo jwenn pou yo anpeche ke pèp la deside e di sa l vle a, se yon tantativ pou asasinen m, pou yo elimine m fizikman. Yo pa al dèyè nèg yo. Se mwen y al asasinen. Se mwen yo, e yo te gen bon enfòmasyon, yo konn lè m sòti, yo konn kot kòtèj mwen ye, yo tann anbiskad la, yo atake. Se sa yo fè. Wi, kounye a, pou n reponn a kesyon mwen te poze an premye a, Msye Guy Philippe, nou te mande w ki kote nou ye jodi a avèk pawòl revolisyon ou te inisye anndan peyi a e kisa pwochèn etap la ye pa rapò a sa k rive w byen antandi yè 7 fevriye a. Mwen te toujou di pèp ayisyen an, se sèl alye nou. Batay n ap mennen an, se pa kont Ariel Henry sèlman, se kont yon sistèm ki depi plis ke 220 tan li pran peyi an otaj. Kote yon peyi pa kab viv, yon pèp nan mizè, timoun pa ka lekòl, pa gen manje, nou pa viv tankou moun. Epi nou gon fuit de sèvo, tout jèn nou yo prale paske peyi a pa ofri. M mande pèp ayisyen an, m ap mande BSAP, nou menm ki viktim, nou tout Ayisyen ki konsekan, tout kote n ye, pou nou leve, pou nou okipe teritwa yo, okipe. Se pa sèlman pase fè manifestasyon non, n ap pase e n ap kenbe l. Se sèl konsa pou n montre l ke nou pa jwe avè yo. E m di tout nèg kounye a la kanpe sou men w. Tout nèg mete yo sou men yo. E konnen anfas la nou gen yon kriminèl k ap avanse sou nou. E pou nou mete n prè pou n avanse sou yo tou. Se konsa sèlman. E m mande pèp la pran lari a. Pou m di moun yo kanpe, mobilize, avanse sou yo, netralize yo. Se pa sèlman nan pale, nan bagay, non, n ap netralize yo. Tout moun k ap defann gouvènman sa a, paske gouvènman sa a pa egziste ankò. Akò a di, li fini, li pa anyen ankò. Tout moun k ap defann yo se kriminèl. Tout moun ki kanpe anfas pèp ayisyen an pou l fè pase volonte l, se kriminèl. Avanse sou yo, netralize yo. Se sa mwen menm m ap mande pèp mwen, se sa m mande BSAP, se sa m mande polisye serye, se sa m mande militè serye, se sa m mande tout Ayisyen. Depi 14 novanm 2021, pouvwa Ariel fini. Se pa jodi a l fini, se pa yè l fini. Depi 14 novanm, se sa lalwa di. Misye pran woulib la twòp. E kominote entènasyonal la, tout nèg BSAP ki mouri yè yo, se nou k tiye yo. Se nou k asasen an. Se nou k ap apiye Ariel Henry. Se nou k ap ba l taktik e estrateji. Sispann fè ipokrizi. Sispann pale nan bagay peyi a. Nou soti pou n kraze yon peyi aprè tout sa n fè l. Se nou. Core Group, se nou k ap kraze Ayiti. Ariel Henry sa li ye pou l ap fè tout sa l fè a? Se nou k ba l lajan. Nou sot debloke yon pakèt lajan pou li, pou l ap ransone, pou l ap peye tout moun pou fè dezòd. Donk pèp ayisyen. Polis nasyonal ki serye, moun ki nan polis ki serye, militè, kanpe, leve, epi avanse sou yo, netralize yo. M mande nou pou nou netralize yo, paske si n pa netralize yo, y ap manje nou tout. Donk, m te tande tout mesye ki te entèveni yo, m dakò avè yo. M voye yon salitasyon espesyal pou senatè Moïse, m konnen ki sibi anpil agresyon, pou premye minis Claude Joseph ki sibi agresyon, pou senatè Chérubin ki sot pale a la a. M voye yon gwo salitasyon pou zanmi m, konbatan parèy mwen, Jeantel Joseph, e m di pèp ayisyen an, ou gen moun k ap kanpe avè w, ou gen moun k ap batay avè w, pa pè! Y ap eseye panike nou, nou p ap pè. E dè ojodwi nou pral montre yo bon, non sèlman nou p ap pè yo, nou pral pran teritwa, nou pral kenbe yo e n ap defann yo avèk san nou. Mèsi. Gen moun ki ta ka mande w, Mesye Guy Philippe, poukisa se pèp la ou mande pou pran devan, alòske an tan nòmal ou ta dwe ou menm bay le ton epi pèp la li menm t ap anbwate le pa. Ou di kisa? Paske se pèp ki pou fè revolisyon, se pèp ki toujou fè tout revolisyon. Ki kote ou konn tande yon revolisyon k fèt se pa pèp ki kòmanse l? Ki bò? Di mwen l. Ke l Sri Lanka, ke l Lafrans, ke l kèlkeswa kote a, depi ou tande yon revolisyon kote pèp di l li ase, li bouke, li pa kab ankò, se toujou pèp ki fè l. Jodi a pèp la, m di pèp la, li gen moun avè l, li gen nèg k ap batay avè l. Nou tonbe, anpil nan frè m yo tonbe yè, men n ap kanpe e nou pral avè yo, n ap kontinye. E jounen jodi a m mande yo ede nou. Batay pi serye, batay pi rèd, batay ak estrateji. N ap okipe teritwa e n ap netralize tout ajan Ariel Henry. Lè m di netralize l yo, m mande netralize yo tout jan n kab. Mèsi. Alò, lè n pale de ou menm ki ou bay le ton an, ou wè jan sa te ye lè w te rive Petyonvil, jan de manyè enpwovize te gentan gen on foul moun ki swiv ou, epi dikou manifestasyon an li menm te lanse. Donk gen moun ki ta ka di jodi a.